ka fèt, sa ka fèt, sa ka fèt, moun mwen yo? Bonjou, bonswa. Jodi a mwen tounen back ak yon lòt videyo pou, pou, e pou. Avan mwen ale pi lwen, abòne a chanèl la, pataje l. Voye l bay yon zanmi w, yon fanmi w. Videyo jodi a, mwen vin di w. Avan m di w sa m ap di w lan, voye videyo sa bay 5 moun sou kontak ou. W ap jwenn youn nan moun yo kanmenm ki jan de moun ke mwen pral pale a. Ok? W ap jwenn moun sa yo, youn ladan yo kanmenm, yon jan de moun. Mwen menm tou, m pral voye l bay tout kontak mwen. M p ap voye l bay 5 non, m pral voye l bay tout kontak WhatsApp mwen, tout kontak Facebook mwen. Paske m konnen tout moun ap bezwen pou voye l bay yon lòt moun. Ok? Jodi a, m vin pale nou de moun ki renmen pale moun mal. Mwen m s on moun, m pa gen pwoblèm avèk yon moun k ap pale mal. M pa gen pwoblèm ak sa ditou ditou. W ap kritike m, mwen renmen w. W ap pale m mal, mwen renmen w. W ap fè manti sou mwen, mwen renmen w. Ou pa bezwen pè. Tout sa w di sou mwen, mwen te renmen w, mwen toujou renmen w e m ap ret renmen w. Fè sa w vle, di sa w vle, m ap toujou renmen w. Ok? Ou fache avè m, mwen toujou renmen w. Hein? W ap fè ipokrit avè m, mwen toujou renmen w. Ahan, ou pa t konn si m te renmen w? Mwen renmen w, m ap ret renmen w. Ou di w se zanmi m, w ap pale m mal, w ap kritike m, mwen fout renmen w pi rèd. Ou pa t konn si m te renmen w, m pa gen tan pou m rayi moun, ou wè m gen tan pou sa? M pa gen tan pou m rayi moun, ok! Se la mwen mete fen avèk videyo a. Pa bliye abòne a chanèl la, pataje l, voye l bay yon fanmi w, yon zanmi w, voye l bay tout moun sou kontak ou, ou renmen, ni sa w pa renmen. M ta swete si w pa t renmen yon moun, toujou renmen moun humm yeah renmen moun menm jan avèm pa gen pwoblèm a pyès moun menm si moun nan tap touye w renmen l menm jan avèm ekri l nan kòmantè a si w pa menm jan avèm ekri li nan kòmantè a nap rewè nan yon lòt videyo bye se te zanmi pa ou Molène Estime ki te lakay ou kounyè a la ok.